Mwen koube m byen ba devan tout krisyen ak krisyèn pou m di n yon gwo kokennchenn bonswa. Konsa tou, m vle pwofite de okazyon sa a pou m di n yon gwo bout pawòl paske lè a rive. Fòk Kwadèboukè rejwenn de pye l paske sa fè lontan depi l ap trennen tankou yon moun ki san fanmi. Jodi a, li lè pou nou tout pitit Kwadèboukè leve kanpe pou nou pwòpte l, paske Kwadèboukè se pa nou tout. Kijan w santi w lè yon moun kanpe bò kote w pou l ap di Kwadèboukè se kote pou chyen rete? Kijan w santi w lè yon moun poste Kwadèboukè kòm komin ki pi sal? Kijan w santi w tou lè yon moun ap di Kwadèboukè se andeyò paske l pa gon stasyon radyo, paske l pa gon chèn televizyon? Kijan w santi w kou l lannuit Kwadèboukè fèmen ak blakawout epi ou menm ki se pitit Kwadèboukè, w ap monte lestoma w, plezi a se Dèlma l ye wi, se Petyonvil li ye wi, èske sa s on fyète li ye pou ou? Ou menm ki nan dyaspora a, kijan w santi w kòm pitit Kwadèboukè pou l nan eta sa a? M konnen nou pral di se pwoblèm ensekirite a, men franchman, se nou menm ki ouvè pòt pou ensekirite a antre lakay nou. Paske, pwovèb kreyòl la di, men anpil, chay pa lou. Pandan moun nan sòti Dèlma, Petyonvil, Kafou, Okap, avèk anpil lòt kote ankò, li vin vann Kwadèboukè, li fè tout salte l Kwadèboukè. Jete fatra nan lari a, li pipi nan lari a, li ranje machin nan lari a, li jete lwil sal nan lari a. Apre sa, se yo menm ankò ki kanpe k ap di Kwadèboukè se kote pou chyen rete. Men yo bliye si se la yo fè kapital yo. S on fason pou m di nou lè a rive pou nou pran konsyans, paske pita ka pi tris. Kwadèboukè di nou li bouke, chay la lou, li pa kapab ankò. Menm moun k ap pale l mal yo bliye si se la pou yo pase pou yo ale kay vwazen an. E Kwadèboukè di tout pitit li yo tande kri l, koz li bouke, soufrans lan rèd e se sèl pitit li ki ka retire l nan soufrans sa a. Kwadèboukè se pa m, e ou menm?